tan, premyèman, nou ta renmen defini pou ou le mo sen. Dezyèmman, nou ta renmen wè avèk ou la sainteté de Dieu. Lè w tande pale de sen, la sanctification c'est quoi? E dezyèmman, nou ta renmen pale sur la sainteté de Dieu. Èske w sonje sa? Lè Bondye t ap pale avèk Moyiz pou Moyiz te konstwi le tabernacle, w ap wè Bondye te di Moyiz, ou va konstwi tabènak la selon modèl ke w wè anlè a. Donk, tout sa ki fèt sur la terre pou l fè Bondye plèzi, fò l soti dans l'éternité. Pou yon moun mennen yon vi ki sent, sa depann de sa l wè nan Bondye. Èske l gon vizyon sur la sainteté de Dieu? Donk, la sainteté c'est quoi? Le mot saint c'est quoi? Nan orijin mo sa, donk le mot saint li soti nan yon mo ebre ki se kadosh, e l soti nan yon mo grèk ki se agios, e toulè de mo sa yo, yo vle di mis à part pour Dieu, séparation avec le péché, e gon twazyèm definisyon ki se la consécration. Je reprends. Le mot saint li soti nan de mo, yon mo ebre e yon mo grèk. Mo ebre a li se kadosh e mo grèk la li se agios. Toulè de mo sa yo, yo vle di kisa? Yo vle di mis à part pour Dieu. Li vle di tou séparation avec le péché. Li vle di tou la consécration. Donk, lè yo di yon moun sen, poukisa yo di l sen? Paske li sen paske li separe avèk le péché. Se yon moun ki mete l apa. Mete l apa pou le service saint de Dieu. Donk, se sa mo sen an vle di. E kisa la sainteté de Dieu ye? Paske nou te di ke n ap pale w sur le mot saint et la sainteté de Dieu. Mes chers amis, Dieu est saint, Dieu li absoliman li sen. Donk, la sainteté de Dieu, kisa l ye? La sainteté de Dieu, c'est l'essence même de la nature de Dieu. Donk, menm jan si m ap pran lòm, si m ap pran le corps de l'homme, le corps de l'homme li fèt avèk pousyè, e pa vre? Dye pran pousyè nan Jenèz premye, li pran dlo, li mete l nan pousyè a, li fè yon labou, li fè yon mas, epi l pral soufle le souffle de Dieu ladan l. Maintenant, le corps de l'homme li fèt avèk pousyè. E an depi de jan lòm ka fre, an depi de jan lòm ka bèl, l'homme égale la matière de l'homme. Sa vle di le corps de l'homme li soti dans la poussière. E lòm mèt sote ponpe, li pa plis ke yon pousyè. Li mèt sote ponpe, li mèt pa dakò, pa aksepte sa, goumen a sa, le corps de l'homme, menm si w te tout koulè, ou pa plis ke yon pousyè de tè ke yo mete dlo ladan l, yo fè l yon mas epi yo soufle ladan l. Bondye beni legliz la. Donk, mes chers amis, menm jan mwen di w ke le corps de l'homme li fèt avèk la poussière de la terre, donk la poussière c'est l'essence de l'homme, l'essence du corps de l'homme, se menm jan tou la sainteté de Dieu. Se li menm ki fè Bondye sa l ye a. Ban m reprann. La sainteté de Dieu, c'est l'essence même de la nature de Dieu. Donk, Bondye pa ka sa l ye a san la sainteté. La sainteté, se li menm ki pèmèt Bondye sa l ye a. E si w retire la sainteté, Bondye ap sispann Bondye. Amen. Paske la sainteté, c'est l'essence même de la nature morale de Dieu. E lòske nou gade atravè liv Ezayi a, w ap wè ke liv Ezayi pale de ekspresyon sa, le Saint d'Israël. Donk Ezayi, youn nan non ke l pale de Bondye nan Ezayi, 30 fwa, plis de 30 fwa, li pale de le Saint d'Israël. Donk Dieu est le Saint d'Israël. Mes frères et sœurs, Dieu est saint. Sa sa vle di Bondye sen? Sa vle di Bondye li libre de toute souillure. Bondye pa gen pyès kras peche ladan l. Bondye pa gen menm zewo pousantaj peche ladan l. Paske Bondye nan nati li, li sen. Se lòm ki fèt dans le péché, men Bondye li menm, li se yon Dye ki sen. Se sa li ye menm. Donk, Dieu est saint, li pa gen souillure lakay li. E prete m atansyon, nan tout bagay Bondye ka fè, sèl yon bagay li pa ka fè. C'est le péché. Ou tande Bondye tout puissant, li ka fè tout bagay. Men m bay Bondye defi pou l fè peche. Li pa kapab. E sa k fè tout kote k gen peche, Bondye gen pwoblèm. Paske nati li pa pèmèt pou l wè ki bagay ki mal. Nati li pa pèmèt pou l wè yon pechè k ap viv dans le péché epi pou kè l kontan. Dayè, youn nan definisyon yo bay avèk le péché, yo di ke le péché li aflije le cœur de Dieu. Donk, si yon moun vle fè Bondye pase yon move jou nan vi l, se pou moun sa peche. Paske otomatikman moun sa peche nan vi l, le cœur de Dieu li atriste. Poukisa? Paske Bondye nati li sen e li pa ka wè le péché. Li pa ka wè le péché. Donk, mes frères et sœurs, w a sonje ke atravè Lansyen Testaman, nan Egzòd chapitre 27 sitou, vèsè 19, w ap wè ke Bondye te di, tout sa yo retire pou li, yo dwe sen. Depi se yon bagay ou dedye l a Bondye, Labib deklare otomatikman Bondye reklame yon bagay, li tou sanktifye. W ap wè premyèman te gen les personnes dans l'Ancien Testament, les sacrificateurs, m panse ke nan semèn nan, n ap wè sa avèk de plus de profondeur. W ap wè ke les sacrificateurs, les souverains sacrificateurs, Bondye te wè moun sa yo, ce sont des moun ki sen. Dezyèmman, nan Egzòd 27 vèsè 19, w ap wè Bondye di tout istansil tabènak la te genyen, ke l se yon veso, ke l yon gode, ke l m pa konnen sa l ta ye a, depi se yon istansil nan tabènak la, Bondye reklame l e Bondye di l se yon bagay ki sen. E w ap wè atravè Lansyen Testaman osi, te gen sa yo rele les lieux. Èske w te konnen tout kote Bondye pase, lasentete pase avè l? Èske legliz la la? Tout kote Bondye mete pye l, lasentete oblije akonpanye l. Pou byen di w, menm jan w wè yon prezidan, lè prezidan ap deplase, li toujou bezwen yon kòtèj ministeryèl. Lè prezidan ap deplase, li pa janm deplase pou kont li. Li toujou gon kò diplomatik ansanm avèk li. Se menm jan tou, si m ap di Bondye se yon prezidan, m ap di Bondye pa deplase san lasentete. Bondye pa deplase san la justice de Dieu. Bondye pa deplase san la fidélité de Dieu. Bondye pa deplase san l'amour de Dieu. Sa vle di kote Bondye pase, li rale lasentete, li rale lajistis, li rale l'amour de Dieu, li rale tout atribi yo, paske Bondye pa janm fè anyen san l pa akonpanye avèk lasentete. Donk lasentete, li pa ka separe de Dye. Li pa ka separe de Dye. E sa fè youn nan fason ou ka rele Bondye, menm si ou pa rele l Dye, ou ka rele l Sen. N ap wè sa nan semèn nan. W ap wè Ezayi, nan Ezayi 6, w ap wè li pa di Dye, Dye, Dye non. Li di Sen, Sen, Sen est l'Éternel des armées, e nan tout latè. Ou konprann sa m di w lan? Donk, youn nan fason ke Bondye, ou ka rele Bondye, ou ka rele l le Sen. Le Sen. Mes frères et sœurs, viv dans la sainteté, se pa yon chwa li ye, men okontrè, li se yon obligasyon. Ban m reponn. Viv dans la sainteté, se pa yon chwa ke li ye. Sa vle di m chwazi jodi a pou m sanktifye, demen si Dye vle pou m sanktifye, mwa davril sa pou m sanktifye. Gen de moun kan l tande pale de la mort de Jésus, la résurrection de Jésus, bon, li sanktifye. Gen de moun se nan semèn sent lan l a konn valè sanktifikasyon. Sa se yon gwo pwoblèm. Yon kretyen se pa yon semèn l ap pretann pou l sanktifye. Men okontrè, la vie du chrétien, li dwe gen baz la sanctification. E sa fè tèks la di nan 1 Pyè la, li di menm jan moun ki rele w la li sen, epi l di soyez saints dans toute votre conduite. Menm jan Bondye ki papa m nan li sen, enben mwen menm k ap sèvi Bondye, mwen dwe sanktifye. Donk kote w ye la, se pa yon chwa w fè pou sanktifye. Se pa yon bagay ke w chwazi. Se pa yon peryòd ou di, bon, peryòd sa la, mwen dans le jeûne, pandan m dans le jeûne nan, bon, m di tèt mwen m sanktifye. La sanctification, li pa gen afè avèk yon jou, avèk yon peryòd, men la sanctification, se yon eta li ye, kijan m ap viv. Donk la sanctification, la sainteté, se pa yon chwa ke w fè, men se yon enperatif. Se yon bagay ou pa ka pa fè. Se yon bagay Dye preskri. Chak moun k ap swiv li, Bondye mande yo pou yo sanktifye. Èske w te konnen legliz, tande sa m pral di a wi. Se yon malè yon moun genyen lèske l ap jwe avèk la sainteté de Dieu. Ban m reprann. Sa se yon gran danje lòske yon moun ap jwe avèk la sainteté de Dieu. Lòske yon moun ap meprize la sainteté de Dieu. Ou wè depi yon moun ap jwe avèk le péché, li tou pran sèkèy li, l ap mache avè l anba bra l. Depi yon moun ap jwe avèk gwosè peche, depi yon moun pa bay valè a la sainteté de Dieu, se yon moun ki pran sèkèy anba bra l, epi l ap mache, l ap flannen, m te kapab di w se yon mò an vakans. Se yon mò an vakans. Paske lè w pa konnen, la sainteté de Dieu ap frape w. Donk, on ne joue pas avec la sainteté de Dieu. Dieu est saint. E tout sa Bondye reklame, li mande l pou l sanktifye. Legliz, tande byen, n ap wè plizyè egzanp. Premyèman, n ap wè Izrayèl. Izrayèl, Bondye chwazi Izrayèl pou Izrayèl mennen yon vi ki sent. Piske Bondye sen, enben Bondye chwazi le pèp d'Israël e l di le pèp d'Israël, se pou nou mennen yon vi ki sen pou m pa gen pwoblèm avè nou. Gade pou wè, nan Ezekyèl 36, vèsè 22 a 23, ann nou li tèks ansanm, Ezekyèl 36, vèsè 22, 23. Ouvri Bib, ouvri Bib, Ezekyèl chapitre 36, les versets 22 et 23. Ézéchiel chapitre 36, les versets 22 et 23. Èske legliz la? N ap li ansanm. C'est pourquoi dis à la maison, kisa? D'Israël, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Kisa l di ankò? Ce n'est pas à cause de vous que j'agis de la sorte, maison d'Israël. C'est à cause de kisa? De mon saint nom. Continue. Que vous avez profané parmi les nations où vous êtes allés. Epi vèsè 23 di, je sanctifierai mon grand nom qui a été profané parmi les nations, que vous avez profané au milieu d'elles, et les nations sauront que je suis kiyès? Que je suis l'Éternel, dit le Seigneur l'Éternel, quand je serai sanctifié par vous sous leurs yeux. Prete m atansyon. W ap wè nan Ezekyèl 36, Dye ap di l te chwazi Izrayèl pou Izrayèl te sanktifye non l, pou Izrayèl te mache dans la sainteté. Epi kisa Izrayèl fè? Izrayèl al pran idòl. Izrayèl ap sèvi idòl. Izrayèl ap sèvi Baal. Izrayèl ap sèvi dè demon. Epi lè Bondye wè yo abandone kòmandman ke l te ba yo, epi kisa k pase? Bondye depouye pèp la. Bondye voye pèp la an kaptivite. Gen plizyè nasyon ki kenbe Izrayèl an kaptivite. E youn nan nasyon ki te anmède Izrayèl anpil, se Babilòn. E w ap gade kisa Bondye di Izrayèl. Dye di Izrayèl, sa k fè m kite Babilòn menote w la, se pa akoz de ou non. Se akoz de sentete m. Se akoz de non m pote a. Mes chers amis, m pa konnen Bondye w ap sèvi a, si w konnen se yon ti non, Bondye w ap sèvi a gon gran non. E piske non Bondye gran, non l sen, anben degaje w pou w viv dans la sainteté. Ou imajine, Bondye di Izrayèl, se pa pou ou non, m voye w an kaptivite a, e pa pou ou non. Li di Izrayèl, lè m gade w, ou inosan, wi, ou inosan. Men pwoblèm ki genyen, lè w ap grennen peche konsa, m pa ka gade w san m pa touche w, paske sentete m pa pèmèt mwen pou m ap gade w k ap viv dans l'idolâtrie, pou m pa fè anyen. Se pa akoz de ou, li di akoz de mon grand nom, akoz de ma sainteté. E l di Izrayèl, m ap pini w pou m ka sanktifye non m nan zye tout nasyon yo. Ou ka konprann yon bagay? Gen nasyon ki te ènmi Izrayèl. Pou nasyon sa yo ap gade, Bondye ki te sòti avèk Izrayèl dan lamè wouj, travèse, hein, travèse kanal, travèse le dezè, pou nasyon sa yo ap gade, se Izrayèl k ap met ajenou devan Baal. Bondye di Izrayèl, se pa pou ou m ap fè sa. Men paske w blasfeme non m devan lè payen. E se sa k te rive David. W ap wè lòske David fin tonbe avèk Batcheba. Epi ki sa k pase? David konnen l peche, e sa k fè l pral ekri le Sòm 51, li pral di, O Bondye, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande ki sa? Selon ta grande miséricorde, etsetera, etsetera. David konfese. David rekonèt transgresyon l. Men, lè David fin peche, l panse tout bagay fini. E sa k fè gon diferans ant, tande wi, ant le pardon de Dieu et les conséquences du péché. Bondye gen dwa padone yon moun, se vre, men konsekans lan, l ap peye l kanmenm. Bondye gen dwa padone w, ou jistifye, ou pirifye, pa gen pwoblèm. Men konsekans lan. E sa k fè lè Bondye di David, li di David, m tande priyè w la, m padone w se vre. Men l di David, poutèt ou fè ènmi m yo pale m mal, pitit peche a, l ap mouri. Pitit Batcheba pral fè a, l ap mouri. E gade byen pou w wè, lè David tande pitit la pral mouri, David kòmanse jene. David jene, l jene, l jene, l jene. Malgre David ap jene, epi gon mesaje k vin di David, li di David, ou mèt leve jèn nan, w ap byen jene ankò. Pase mizè, gaspiye tan. Li di pitit la, li mouri. Men byeneme, la sainteté de Dieu pa nan jwèt. E yon moun k ap jwe avèk la sainteté de Dieu, se yon moun k ap mache avèk yon sèkèy anba bra l. Paske Dieu est saint. Tande byen, Izrayèl, Bondye te pini Izrayèl paske yo te jwe avèk la sainteté de Dieu. David te jwe avèk la sainteté de Dieu, Bondye ta pral frape premye pitit ke Batcheba ta pral fè e pou David la. Gade byen, si n ap pran dezyèm egzanp, n ap pran egzanp Moyiz. Dye rele Moyiz. Dye di Moyiz, depi nan Egzòd 3, li di Moyiz, mwen gon apèl sou vi w, se ou k ap pran pèp la pou kondui l Kanaran. Gade yon apèl, wi. Se ou menm k ap pran pèp mwen an pou kondui l dan latè sent, pou kondui l Kanaran. Mezanmi, lè Moyiz tande sa, li panse se yon sipèsta l ye. Paske l konnen Bondye pa ka rive a pèp la san li menm. E poutan Moyiz fè yon erè fenomenal. Ki sa k pase? Lakay Bondye pa gen sipèsta, Bondye respekte moun k ap mache dan la sentete. E sa k fè m pa bezwen konn konbyen tan de ministè ou genyen. M pa bezwen konn konbyen tan w ap mache a Bondye. Sa pa regade m. Men an verite, menm si se yon timoun tou piti k ap viv dan la sentete, li pi gran pase yon gwo lidè k ap viv dan le peche. Paske Bondye mache dèyè la sentete. Depi gon la sentete ki parèt, epi la prezans de Dye mache. Moyiz, Bondye di Moyiz, pèp la swaf dlo, ou mèt pale avèk woche a. Epi kisa Moyiz fè? Moyiz frape woche a. Epi dlo soti nan woche a. Prete m atansyon. Moyiz frape woche a. Dlo soti kanmenm. M ap poze legliz yon kesyon. Kisa Bondye te di l frape oubyen pale? M pa tande nou non. Kisa Bondye te di l? Li di l frape oubyen pale? Bondye di l pale avèk woche a. Moyiz, kisa Moyiz fè? Li frape woche a. Mentnan, si Bondye di pale, Moyiz frape, dlo pa dwe soti? Si Bondye di pale, li dezobeyi Bondye, li frape, dlo pa dwe soti? Se sa k fè gen anpil moun k ap fè ministè ou pa konprann sa. Lè Bondye beni pèp, lè Bondye vle beni pèp li, li ka itilize nenpòt fason. Se sa k fè nan Mak chapitre 7, gade wi, Jezi Kris pral di, tande wi, lòm, pwoblèm lòm genyen se pa sa k ap antre anndan an, men se sa k ap soti a. Nan Matye chapitre 7, Jezi Kris di o dènye jou, gen de moun k ap di, Mèt, nou te fè mirak nan non w. Mèt, nou te pwofetize nan non w. Mèt, nou te chase demon nan non w. Jezi Kris pral di yo an verite, mwen pa t janm rekonèt nou. E legliz, ki sa k pase? Bondye rekonèt yon sèl moun, se moun ki mache dan lasentete. Apre sa, depi w pa mache dan lasentete, Bondye pa konnen w. Bondye pa konnen w. Bondye pa konnen w. Se sa k fè, mes frères et sœurs, li trè enpòtan pou chak moun k ap sèvi Bondye, pou yo gade kòman y ap sèvi Bondye. Èske y ap sèvi Bondye dans la sainteté? Paske w konn yon bagay, sa m pral di, sa m pral di a la, li ase fò. E m ap mande w prete m atansyon pou w konprann sa m pral di a. Ou ka wè yon predikatè, li sot tonbe nan peche yè samdi a. Epi dimanch maten, li preche yon mesaj tèt chaje. Li ka fin al nan disko, al nan bal, epi nan dimanch maten, li preche yon mesaj tèt chaje, moun beni. Kounye a gen moun ki pral di m, kòman sa fèt? Enben, ki sa k pase? Lè Bondye gade sè Jacqueline, ki abiye byen chè, ki vin legliz la, gen de moun ki se a pye l vin legliz la. Gen de moun se gwo kòb taksi l peye pou vin legliz la. An, pou yon peche adan, Bondye pral anpeche pèp la beni? An, w ap gentan konnen. E la, pou yon nèg k ap grennen peche, Bondye ap anpeche yon pèp beni akoz de youn. Moyiz, ou p ap antre Kanaran, men pèp sa w wè la, l ap antre o non de Jezi. Alelouya! Moyiz, ou dezobeyi m, malgre m di w pale, ou frape, m ap fè w wè devan zye w, m ap fè dlo soti nan wòche a, men ou menm sepandan, afè de Kanaran nan rèv w ap wè sa. Bondye pa nan rans. Bondye pa nan rans. Devan sentete l, Bondye pa nan pyès moun l ap achte figi. E gade byen, Moyiz parèt yon lè, Aawon fin mouri. Pandan Aawon fin mouri, epi Bondye di Moyiz, ou mèt ranje kò w wi. Aawon jwenn men sòl pa l la. Pi devan, se ou menm. Ou mèt ranje kò w. Moyiz, ou mèt jene, w a mouri kanmenm. Ou mèt te gen onksyon, vizaj ou sèlman, moun pa ka gade l. Moyiz, w a mouri. Poukisa? Paske lè m te di w pale a, ou frape. Epi Bondye, gade kisa Bondye di, lè Moyiz fin frape a, Bondye di, poutèt ou pa sanktifye non m nan zye pèp la, m ap tchwe w. Men poukisa Moyiz mouri? Moyiz pa sanktifye non Bondye devan pèp la. Li pa sanktifye non Bondye devan pèp la, poutèt sa Bondye di Moyiz, w a mouri. Twazyèmman, ki egzanp nou ka pran ankò? Nou ka pran egzanp Bèlchatza. Lewa Bèlchatza nan Danyèl chapit 5. Bèlchatza, ki sa k pase? Li atake Izrayèl, epi l pran tout pèp Izrayèl la, li antre avè l a Babilòn. Epi ki sa Bèlchatza fè ankò? Li antre nan tanp la, li rache tout sa Bondye te genyen, li pran veso Bondye yo. Ou imajine w? Tout veso sakre, tout veso sen Bondye te reklame. E Bèlchatza, li pran tout gode, li pran veso, li pran fouchèt, li pran kiyè, tout nèt. Epi l ale a Babilòn avè l. Bondye pa di anyen nan sa. Epi ki sa k pase? Bèlchatza, li reyini tous les grands du royaume. Li reyini tout gran tèt nan wayòm nan. Epi l di yo, nou pral fè yon fèt. Nou pral remèsye demon ki te ba nou viktwa yo. Nou pral remèsye idòl nou yo, paske se yo menm ki fè nou bat Izrayèl, se yo menm ki fè nou pran koup Letènèl la. Nou pral fè fèt pou sa. Epi ki sa misye fè? Misye rasanble depi se vye konkibin li te genyen, fanm deyò, pwostitiye. Epi l fè yo chita sou tab la. Epi ki erè misye fè? Li pran koup Bondye te di ki sen an, li vide diven ladan l, epi pwostitiye, fanm k ap leve gason, wa Bèlchatza ap banboche, ap pyafe, ap jwi, l ap bwè nan koup Letènèl la. Epi otomatikman, yo pran koup la, yo vide l nan bouch yo. Epi wa Bèlchatza, li wè yon dwèt ki parèt nan mi an. Li di Bèlchatza, konte, konte, peze, divize. Alelouya! Li di Bèlchatza, pou dezòd sa w fè la, ou mèt konte jou yo, paske jou yo fini. Ou mèt peze, gade. Bondye di Bèlchatza, lè m wè w nan plato balans mwen, m wè w pa gen pwa. M wè w fèb. Twazyèmman, divize, m ap divize wayòm nan. Bèlchatza, lè misye gade dwèt la k ap ekri, misye tranble kon fèy bwa. Paske Bondye pa nan rans. Epi ki sa k pase, legliz? Bèlchatza pral mouri. Yo pral trennen Bèlchatza nan menm sware a. Mes chers amis, Dieu pa jwe avèk la sainteté. E m gen kouraj pou m di w sa. Gade byen wi, yo pran gode a depi nan tanp lan, Bondye pa di anyen. Yo pote gode a, Bondye pa di anyen. Yo mete l nan tanp kote yo mete l la, Bondye pa di anyen. Lè Bondye aji, se lè yo pran gode a, Bondye di, ay, fò m leve kanpe. Paske se sentete m ki an aksyon. E m gen kouraj pou m di gen moun ki la, yo plis kon gode. Si yon gode ka fè tè ri, ka fè. an, e lavi w an, la vo plis ke w konnen. Kèlkeswa moun ki rive sou lavi w, la kwaze avèk la sainteté de Dieu. M pa konn konbyen nan nou ki la ki gon bèl djaz k ap ranse avèk lavi nou. An verite, si yon kote te ka fè terib mirak, lavi w ka enpakte latè. Yon gode sèlman. Yon gode sèlman. Yon gode sèlman, li chavire yon wayòm. E ou menm? Amèn. Ou plis k on gode. Ou plis k on veso. E gen de moun k ap tande m la, ou gen lach de lalyans lan ki anndan w. La prezans de Jésus-Christ ki anndan w. Paske Jezi Kris di, gade, e nan Korentyen, li di, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Piske kò w se tanp Sentespri, pa gen anyen ki ka vin dechouke la prezans de Dieu atravè lavi w. Legliz, èske w ka aklame Bondye pou prezans sa a? La prezans sentn de Dieu, se li ki mete w la, se li ki fè w chita la. M plis k on gode, mwen plis k on gode, mwen plis.